Amerika en bakode, de espanyol, liyon tchek, 400 am arrive sezi, gouvernement venezuela devye yon tentative asasina kont prezident Nicola Maduro. Yo akize gouvernement amerikeyan direktman kita deye komplosila. les emersyon ap travesse nan peyi Venezuela fok mwen di ou, ebyen 3 Amerike an bakod 2 Espanyol ansam avek yon tchek tentative asasina sou prezident Maduro prezese bieneme genye responsabyo nan peyi si la ki bay divers detay ebyen Dwa Amerike sa yo, de Espanyol ansama avèk yon tchèk yo akize yo pou patisipasyon yo nan yon komplot pou kapap destabilize Venezuela. Anons sa fèt pa minis eterya ki se Diosdado kabe yo pa nan yon konferans ye samdia. Li deklare gen yo total de 400 fizi ki sezi. Tout fizi sa yo ki kote yo soti se nan peyi les Etats-Unis d'Amerik. plan sa te vize prezident a kozre eleksyon yo e freze se biene mese li menm ki arive pote la viktoa, nan jiya ki sot pase ya la. Eleksyon sa ki konteste par opozisyon an e par l'internasyonal la tou. Komplo sa tou te vize divers lot reprezentan nan Venezuela lot gro responsab, moun sa yo yo arete yo yo talye ansam avek servis sekre espanyol e ameriken. E non selman sa tou, minis la deklare, oposisyon politik la, yo liye ansam ak moun yo, spesyalman Maria Corina Machado. Alon, Machado, se li menm fraze se bieneme nou tap gade nan jou pase yo ki nan toutet manifestasyon ka protesté. pa mi sispek sa yo freze se gen de espanyol yo yo te arete nan sit beya e yo pral kebelot yo apre e mesye sa yo selon minis lan se ke yo komanse pale yo eksplike nan ki nivo yo implike nan proje si la Fizisa yo yo sezi te e destine ak zak teroris sou teritwa Venezuela selon otorite yo ki denonse implikasyon direk gouvernement les Etats-Unis d'Amerik nan operasyon pou kapap destabilize peyi Venezuela. Dok freze so biene, se biene mese tan zan tan, Maduro apkebeke grenoui, i ba nan rans nan l men, i ba jojoun, Maduro pa jovenel Moise. Set kesyon ton de mese ne deba ke ou rapple ou. Padansè yon te premier minis, set mèsenè debakè yo kwa zavek yo ha? an ba la vil, jiskanske mèsenè ki te peyi, mandè la prezidans sakpase yo pa kaba eksplikasyon, mandè la primati yon pa kaba o eksplikasyon kle, sou set mèsenè yo ki te peyi, e ki kote yo pase nan Ayropan, Toussaint Louvert, siyo sil vople. Pou jiskanske yon lot goup mèsenè soti, Kolombi pase an Republik Dominiken, rentre nan peyi da Haiti pou vin touye jovenel mou izan de chanm la kari. Metan seman k la polis, politisyen, etc. Madoulo li mem li djou, set kesyon pou la pren gwa la men ya, li pa nan kose kon sa du tout, du tout, du tout. Ebyen, chak gren ki pase, freze se bien eme, chak gren ki rentre, se kobli. Ikenbe yo, li mete yo on kote. E pa blye nan peyi Venezuela, kon kesyon de... ou kesyon de gaz fraze se bien eme, ou kesyon de petrol. <laughs> mm -hmm. zot, zot, zot pasispan fè jè le senyen sou pati sa, e gon seri de riches ki nan divers peyi. Ok? Peyi si la ou toujwa batay pou destabilize peyi sa, e pi pou ke ou kapab genye akse ansam avek Ressous naturel sa. E se pa jounen jodi ya nou, madoulo li menm li kampe la batay. E nou tout kone ki sa gen la kay li, ki fe tout atak sa yo ap fen. E nan jan de peyi sa yo, yo toujou bezwen de dirijan popetouel. Well. Ok? Yo toujou bezwen de dirijan popetouel, well. yo batay pi yo rentre nan sistem politik lot peyi ya. Yo bezwen de dirijan pou petouel pou meten nan tet peyi ya nepot sa ouvle pou yo ge akse rentre fe sa ouvle. E malerese man nan peyi da Haiti, nou pa jom genye dirijan ki gen kolon vertebral e yo deja vole tou. Yo tre vole, e le vole a ki kote yo al investi le se nan peyi yo di ka pase Haiti mize ya. nou pa jam gomoun ki ka kampek ka defon sa peyi da iti geye la dan majorite dirijan nou yo se soldat les etranje yo e se mesene menm sou ta de yo pote nasyonalite ayisyen menm ki kote yo fe etid yo ki eski te baye yo bous pou ya letidye menm peyi sa kap de chepye ayitye mwen pa se li ekstrememan important jounen joudiya pou ke les ayisyen yo sispanjwe wol vitim pas à tout temps. Oui, mais elle a tout nous. Mais elle a tout nous. Mais nous. Et puis nous croiser les bras. Nous nous quittons. Elle a tout nous faire salver. Il faut nous correspondre ensemble avec Qui vient pour lever tout ça qui la là. Nous jouons wall victime. Nous troupes. Nous croquons que nous troupes. lever pour nous combattre tout le temps. Nous ne sommes pas qu'à victime, victime. Oui, mais elle a tout nous. Oui, elle a tout ouais à nous. Oui, elle a tout Non. Faut nous lever, faut nous font boire tout, tout le, le monde qui vle nous vivre dans le commun, tout le monde qui voulait que nous, tout le monde qui voulait que pou nou pour travail, paye, nous être esclavés, pour ces poulets n'apprive pas ils nous paient pour développer, a pas les bagarre comme ça. Donc c'est parti résistance petit Maduro pa a fait pendant dernier temps a là. Et qu'on bagarre pour comprendre parce que des fois qu'on voit des haïtiens qui, qui qui alors ou qu'on ouais des haïtiens qui plus penchés Bo kote re, republiken ke demokrate, ou bien bo kote demokrate ke republiken, yo dou sa, bon, sa, pa, bon, bon. Chak pati politik yo, ge avantaj, ge dezavantaj. Ok, men, kelke swa sa ou pren, se avantaj, se etere les Etats-Unis, yo ap chèche. Ou rele yon dirijan nan pe yisi la, ou dil fè tel bagay pou, e eh mi, premier salabdou ki etere les Etats-Unis genan sa. men le etranje a debake nan peyi da Haiti l do la vin fon bagay. Eske dirijan ou yo, jan m pose kesyon pou di ki entere Haiti genan sa? Yo plis sou fè tchoul, yo plis sou leve sa gen la kay la bay pou fè plezi olye oman de ki sa Haiti ap jwen? Ok? Dok, li ti jou wèk genye, nan jou pase yo tap gade Maduro ansam avèk Milyarder Amerike ya. Tan san tan se ti pwen kap tire, madou lò dò pa bezon tire pre nou, nou kon son bezon. E granti moun, mè ou nan biznis, moun kon son bezon la kay mwen. Vin doat gasan. Mal gè li ti sa wè kap fèt la. Gouvenman aksyel os Etats-Unis ap frape madou lò, ap sere boulol. Ki sa wè republiken di? Ki sa wè ou fè? Yo dekak ap e kont. Gouvenman ki la par apwa sa yo ap fe madou lo? E vre? <laughs> Nan moun chè, sou kèsyo de interè les Etats-Unis d'abor. Ebyen nou mèm les haïsien, lè nap gade aksyon sa yo, fan si span jouè wòl vitim, fan fon bot tout sou ennmi an ki pa vle nou avansi. An palan de tchomp fwese se, se bienemè, di vès kout bal fèt, tout pre. Tchomp, jounen jodi ya. nan Florida. Ekip kampay li deklare, kandida an sekurite. E selon divers medya lokal, fraze se bieneme, ki bay nouvel la. E Ebyen, aksyon sa pase, deyok lep golf, tchop konjowe nan Florida. Servis sekre deklare, yap anketen sou insidan, kout bal sayo ki tire, e, nan Trump National Golf Club nan West Palm Beach. Ou kwa se koze? Kote prezident ap jowe yon ti golf jounen joun diya, me sak pa sa ki fe? Kote chompye toujou gen ti bal kap ti ya, me kwa se ki se pase kwa l'histoire? Servis Sekret ap kolabori ansam avèk chérif nan zon nan, pou konen de ki manye, de ki manye gans, yon aksyon kon sa fèt. yon nan pot parol depatman chérif la, di yon gen yon sispek potansyel, yon gen kontrol li. Men selon New York Times, se ke kout bal sa yon vini de yon fizyad ki tap fet an demoun. Alors, tout prea, yon tap tire, men yon pat sible tchoup, yon pat kon an yen an koze tchoup, yon pat kon si tchompte la. Rapidman, pak ou golf la tap pral feme, nap rapple ou freze se bien eme, nan dat ki te trez la, alon trez juye ki soute pasi a la, tchomp te sove an bay an tentative asasina. Le kouze son vreman bokou nan peyi les Etats-Unis d'Amerika. <laughs> alon la, tchomp an sekurite yo ap enkete paske bal baka ptire kote presidant ye kon sa. Set kesyon de koute bal koute bal sa, eh eh, fwa ou mette fre la dan. Tentative Prezident ap fwanti de tan ni, monte de san sebe nan te komplike nan kesyon chak, chen, etc. Evikoun yala poukout bal ap tire. Se pa posib nan peyi les Etats-Unis d'Amerik. Fransese bieneme, fak mwen di ou geye, Minis justista nan peyi d'Haïti ki pase le peti pepl lode. Ki sayo di? Pe pa isyen, sil vou pley. Zami tan demini jistis la. Nou genyen etat di urjans sou tout peyi ya. E bie menis la entedzi pou tout moun kap achete ou bie itilize fe dati fis pa da peryode sa. Pa achete, pa itilize. Yo entedzi moun vantizam jowet fe dati ou fis tipetak Ebyen eh sa yo kapab si men konvizyon nan mi tan pep la. Men, <laughs> men, meni, me, se ba sa yo kon si men konvizyon nou? Sa kon a fe moun yo kou ya, se pa petan, se bon bal. Kou nyal la, e gen yo kap ti reyadou, sa nan pa veyo. <laughs> a la traka pou la vekaiten. E sil vou ple. Pa pete petan. pou pa entrave aktivite chef yo, paske chef yo travay. Imaginon yo nou hotel freze se. Yo ap travay pou le peti pep. E pi kounya la, pou le bon plezi, e pi nou chwazi, li meyon fe dati fise, pi preke te pep pou, nap feke chef yo sote, non. Li pa sipoze fet mousan, nap entrave aktivite yo. Si yo ap fonte tchek mou fley, pou tade pou mpeta. Kounya la, ou pral kampe yo sou mouvman yo, pa fe sa. Se sa chef la di nou. Epi, minis lan di nou gade kal nou. Ansem avèk serenite nou, ok? Nou pa bezon panike, gouvernement la travay pou nou daraj piye. Menan matmoazèl, zè mèsyè ki tem di ou biye vini nan Haiti la republik dekoke e se sel vole ou kaprete. Kote mèsyè sa? N nou akye es? Mam gelon tam ap chachel? Mpoko kajweni? Kote mèsyè sa? Esken wakies? Mesye sa mrele Miray Jamil To, komunman aple Miray Jericho. Mesye sa li te kon sou zenit. Ok? Mpason jè koman emisyon nan te rele, men nou kon tande, nou ka dim. Ebyen, se mesye la, li te kon fon emisyon, dize Alors, 10 à 10 soit pour désir. Alors, dix à dix soirs pour deux à dix matins. On quatre heures temps, quoi. Ok? Missième, quoi. C'est un grand grave ou bien un petit grave comme ça? Les tégons ont-ils expression, frères so et sœurs bien-aimés? Alors, ont-ils slogan, pour bien dire? Slogan ça... Nèk ti gwav ou bè nèk gran gwav Mwa sonje nou gason kan son Ki pa manje res ambege peson Wè koto kon kouche nan kaban wap tan demi ray Wè, mwen se se Kap lage, sankanpe E gwil kouche, preske pran desen Mwen se se bine men ap file Li pape polis kouche Li pa pet rou nan out. Ve waaay! Ak tout boulin, ak tout vites. An tan javnel Moise la prantre. Chak swa sotil. Hindi pou ve vendredi. Aaaa! Ah, De pou el fè dizen aswe. Moun fin tan debou kante la pawol. Yite. Dize. Dize. Deze. Aaaa! Oh. Ou la gen so nan miray. Le wak tan den miray frase so senti ou ta preman chetou. Ou senti nan nwit la. Ou monte pe le rewal pren chovnel lakay. Woy! Gon seri den mizik moun yon pase. E gen pou l priye. E bi l el fin priye gonti mizik Afrike. Ti <télé> uh. yelele hey, mama. Ou. E de derele yo. Ti yelele ma. A ten di ti nan te. De, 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 na na. An, an. ou senti la revolisyon, ou senti la batay, ou senti la delivre sayay, ou senti se desaline menm kèdre nan ou kap mache. Ou asam dou la ou senti tout mamou, menm sou te sou chèz ou lant, ou anvi leve kampè pou al batay kont kès kont jovenel, ki sistem nan yo bral gazè. Kote moun sayo, kap denonsè la koripsyon, denonsè l'insèkürite, denonsè lè ganga, Denonsè le prezident Non Jouvenel son role Jouvenel pas serye Jouvenel son mente Fwa nou dechouke jouvenel Page oud pabwa, page kwe dek Indemone gemone Somi Wese se bien eme Depi le jouvenel fin asasine On direl te tou rentre nan simitie Ansama vek volosayou Ma chante deyo ankon Tombe, oui. Miray la ge lè tombe wè. Miray jèri ko a tombe, miray la krasè pe pa isyen. Demi trik tap finanse konso. <laughs> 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 Ou panse tagè miray wè? Tak wè di mi trik tap finanse? Yo tap menè batay wè, kote yo. Jounè jodi avin gen plus gangou, plus korupsyon, plus volè, plus se sekirite. Lèl tap re lan mwèy, nan la plè nan radyo zèni toatey. Lesa freze se biene, men moun te kon pase sou out la pou ale enan e ori. Yo te kon blok el met barikad yo, men moun te kon pase. Lesa Jeff Kanaren pot ko eksiste, alo yo tap kreye li pot ko soti kon sa, pase li te de barikad pou yo. Ou kompran? Ebyen, apre asasina Jovenel Moise, se moun sa yo ta suppose kwa, an san mak yo kap kontine la batay pou delivre peyi da iti, yo tout pe bouchè yo gen zon. Se, yap sou se, a djeka sou. Ouè Haiti? Haiti se te glisse. Vreze se sa bieneme, se sa ke fe mdou. Mem sou, ouè, a la segonde, mand si ap monte etaj pa etaj, la ap file nan asanseur, met bozo. Verite ap uh, manche skalye, e la prive kanmem. Sa ka pran tan, me la prive kanmem. Touman ti pa fontande, nou kele sou sa. Asasina Jovenel Moïse, job fini. Nous, encore, si droits, apparets, fait, puis, fait, la fini, nou pa chan ta de moun sa yo an komen moun kote. Menm ti pren dret yo pa paret, yo gele nan ambege. Mwa kon kote yo fe, la jan fe kash. E pi pe yivin pi mal. Kon seri de moun ou ta de abdou, la batay, la se si, la se la poki. Pon sa fe yo apregle. Male an sa makou. Mwen prezidant dou la pou mwen ti kouron pa fokis pou ke ou gen ti kouron pa kampe deyel. Li dou la pou fè ti kanal bolakay wou pa degaj wou kampe la bali chale 24 sou 24 pou kanal la fèt wou al okipe bon volè sa yo. Kap fè la ajan nan importasyon, kap fè la ajan nan van bal nan van zam. Asese menm yo menm nan, menm jounalist, menm fanm yo kte di, yo ka bay zam, yo ka bay bal, yo gen la ajan pou pète bal. pour craser les commissariats. moi-même, moi-même songeais Mathias. nous songeais antisma, Mathias. non mais n'abrutis pas antis de rien mais comme ça. wah. a fait bon petit comédie. tout le monde content. ah ah, c'est resté, me Mon bon matin, moi Mathias, c'est, Je n'ai pas mais peuple la révoquer les temps oh, quand Mathias pas là, suivi. Jojo al depoze ti jeb flem lal rache, jeb flem verite. Se gade m gade mwen Matyas, devan ambasade Ameriken, ti koshon blan nan men lap, Jesi gen leta, si meniste an vi ou an mwen tap fet rave, ta, ta sipo zaret te titon ton anwi. Oui. Pou lal chachon ti koshon, ti koshon pa fe lan yen, lal pou ti koshon blan. Ouye, jodi an nou sakrifyon ti koshon blan devan ambasade Amerike. Lek ou s'ambasade arretan, lal fe krak krak, gade lè moun fuyo. Gade <laughs> lè moun fuyo, jounen jodi an man de kote liye. Hay dje, sou ki bayi se wafoutan dey. <laughs> Swa so, ki be la pli parisyen wap pantat yo, ah. mwen mson jegon sitwayen pou sa aristide fe nan peyi ya, pou kalite manifestasyon ki te geye nan peyi da iti, le aristide ale, sitwayen sa semente sil ta we aristide retoune nan peyi sa la pantat li. Lè lkade tap pe pa isyen, lè Aristide ap toune fason yo al rese voal. I di, oh, basse mouk tap fet ente, pap pral pon tet mou pou ki es, pou det Aristide ap toune nan peyi da iti. <laughs> <laughs> Woy, adje la vi sa wou, fwese se so biene me chanm touchou reme dil. Haiti diktat sur la pel de zanti tande. Haïti, démocratie, c'est la république des coquins. Mesdames, mademoiselles et messieurs, en parlant des services qui te prier en prenant pratique, je n'ai à mendi, qu'il y a un groupe maçon-loge, non au cap, qui organisait une cérémonie mystique pour sauver le pays d'Haïti. On voit comment la cérémonie s'est déroulée. ধনক Alepi for! Ay, ay, ay! Koman fòk ou te kite lè? Ba iti wè lè? Mè, mè, sè kwa l'istwa? Sa son moun kalit rongè, ka chan ton ti mizik kon sa. Nou pa ka nan peyi an ap di a iti, cheri pi bel peyi pastel, nan prefon te kite lè. Eske n kit a iti? Eske se pa iti nou yè la? Ap belan che baga. Na iti n pa iti? Nap melanje chante, nap melanje histwa. Oh oh. Mh mm -hmm. mh. Pouche. Ay ay ay, wak mwen te gide ou. Mm -hmm. Amen. Amen. Amen, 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 monsieur. On avance, on avance. Bravo. Et 7 avril, mm -hmm. jusqu'à jodia, mm -hmm. un combat que nous-mêmes, Souvence International Laïti, apmenè. pou non selman reose Bikolo Nouan, men osi fe valwa e ide Zosep Nuyo Tegere. Nabe salye tout frek. Sil vouple, moun ki kon koule oubi, eske dra pou Haiti a Bikolo? Pa la vem? Moun ki kon koule, moun, moun, moun toujou, moun toujou, moun ti jan, ay mwen tou a koule, a jiska kat koule, Gen ge ge ble, gen wouj, gen blan, gen ver. Mweni pot kat kou lè la da. Bon, ok. Sè ki an Aiti etan kou al etranje ki toujou a felisite nou. Amen. Toujou a ban nou konsey nan travay sa akè nan plenè an. Laf salye tout on, l'ot organizasyon, tout l'ot estijisyon ki eh, preman e eh, travay sa akè na fè a trez o serye. Mm -hmm. Mou profite voye an kouta i bobo bo a tout vodouizan yo. E Ta i bobo boutou. Mou profite e salye tout kretse yo. Kèlke so a fwa yo genye, aske je di a nou kompran ke mm -hmm. batay sa alipan ou batay de fwa. Kèlke so a sakoterap genye kom fwa religyez. ou kapab e entegre sa ken ap fè a. Nou Faye, ple salye yon inisiyative ke graf yon organizasyon ki nouvel, yon nan ki nouvo ki nou tende, ki rentre nan menm konsepsyon sa mm -hmm. e ki yon proje ki vreman louab nan jou kap vini yola ki ge proje pou kapab kontinye ou djoumen se komplemente batay ken ap menyan nan lide pou yo kapab plase statu papa nasyon, sou plas dam kapa isyen, yon gwo kouta yon gwo bra avon pou yon, apman de sa e nou di yo e bon kouraj nou travay ke yap menen. Donk, joun nou te pou met le an, joun di ase 14 e septem, nou te di nan pikole, nou fwa pikole nan menm ide pou nou kapap kontinye avek eksorsis la. Nou di bonsoy e tout enten nou tiyo. Espesyalan nou e mersi la pres ki toujou la re nou. Nou re nas yotou. Se avril nou soube <coughs> re nou. Nou gen yon ide, e ide pa nou an, ki e se yon misyon ki nou te resevwa komo misyon sasedos pou ke nou te, recevoir, nou te toujou avanse nan mouvman. Mouvman ki sa liye se ke ta yi bobo. Se exorcize tout liye mistik yo e nou te komanse set avril nan march ki nou te fe e a, nan vil kapa isen kote ke nou te fè yon kare lon vil la e nou te depozyon jeb fre nan ki e papa nou desaline. Je di a, se, nou te promet li, nou te soti Gwaka iman 14 out, e je di a 14 septem, nou te promet ke na, na for pi kolè. Je di a nou la, e ke se menm posesis la, se exorcize liye mistik yo, se sa ke nou genyen kom misyon. Dabor, pou ke peyi nou anka venyon liberasyon nan men, tout tiran, tout moun ki me takye yo, soukou nou, soukou e maman nou. Ki se Haiti, yon la vi miyo pou ke pitit-pitit nou kap vin nan jenasyon kap vin yo pou ki kap vin yon, ka yon Haiti ki pizou mwen miyo. Jodi ananon souve Sanktion Nationale de Haiti de 2013. Nou di mersi a tout moun ki supporte nou. Organizasyon internasyonal yo, gelade ou ki komanse rejwen nou. An pi lot moun fwe akse obedians lan. E lot fwe ki fe pati lot obedians ki vin rejwen nou pou ke yo mwen yo akompanyen nou nan mouvman ki nan pe Jodi. Eee. Hey. dit encore, et réveil spirituel, réveil de conscience, il y a dans, mm -hmm. avec, pour, avalé, okay. même même avec Graf qui est entré dans le complémentaire, nous avons avec le projet de la FALEN. Merci, nous saluons le ministre à la Dominique qui a fait un gros travail en Angleterre pour que et acte de et de l'indépendance qui en Angleterre pour nous pour nous-mêmes en Haïti. Et okay. fait nous fait un grand plaisir et nous féliciter

Grand danse, les neuf département, yo, et pour que le capable faire le même travail là, et soit que vous vodouis ont des formations maçons en exorcisé, lieu lieux historique, lieu mystique. Yo. Okay. Okay. Anugale De m Hanago... <tutño> la verite, de m l'autorite a die Bile se jan, bile se jan, bile se jan Pa de m la verite, de m l'autorite a die Akele, pale m la verite Di nan pikole, nou wey un loy A kapal ave nou Di nan pikole, nou wey un loy A kapal ave nou Si ou pa we mouve ton, lwa yo mouve a dje. Nan pi gole, nou e ti jan, ta pa la venou. Ki te ti jan pale, me zami la se ti jan pale. Men, kon ba gay pou nou kompren? Kame ta done moun yap fon la priye? E... wè, ouais. en aswa moun moun nou, wè fèm drang lè, wè mou moun moun wè kama dem se na asemble sa mbesevere wè ton ta persevere un kote si ou, esko ou, wè prizo wè mwen kem, kou disè he he <laughs> he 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 si se na asemble sa mbesevere na asemble tijon, fò pa kon sa mba kon nan ki asemble mbesevere si se na asemble nasyonal wè asemble jeniral, ki tem fò pa kon sa Fok <laughs> pa kousen. <laughs> Fok se sa so biene me, kome ta done moun yo di op fe seremoni pou ke Haiti kapap delivre. Me, seremoni pou Haiti delivre, l pa ka de apob ou leye ouj non? Map kle ansa ma vo. E deme matin rete konekte mbra le ekspliko istowa de apob peyi d'Haiti. Se remoni pou peyi da it si jwen nou ou t chanjman, li pa ka dra poble ouj. Non jame mou chel pa ka sa. E frase se biene me ou we, depi le nou fèt nou l'ekol. Son sel ti chante nap chante ala ka e le 18 me. Kreasyon dra po pa di chanm fèt a ka e nou. Nan mou chen. E la wè yo ba ou jan demanti sa yo, son seri de sembol nan peyi ou. Sa empèche ou vren, alon, sa empèche ke ou jwen vren enerji pou avanse ou. Kole. Gra pou bat jom vet akaye ton de? Ou ton de ap fè nou chote alaka ele dizou me de salin petyon bleye wouj. Ki de salin ki de nan bleye wouj avè nou? Ki, ki de salin? Bleye wouj de what? yo bou re sevel nou a manti. Pren lè sevel. Pase, si gra pou ou freze se bieni mou, kon sal vle di pou moun peyi, e mè kounya la. Si sou sa yo ba ou manti, kote yo dou l'fèt lal pa sa, sa se anpecho jou en vre vre enerji nese se pou ede ou avanse ver la vang. E mba kache di ou, et grégoire pas qu'à propre parce que ça yo doula ensemble avec ça qui était fait là c'est des bagailles qui différents OK ou pas fouti river nos niveau vraiment pour être pour réfléchir pour méditer pour jouer pour jouer bon genre, inspiration pour capable pour capable avancer le capable non pas des bagages comme ça pas des bagages comme ça parce que ça yo An seman vek, de rapok nan moun an se debagay difen an. E rapple ou mati am tap eksplike ou, nan ki kondisyon. Jean-Jacques de Saline te y asasine. E freze se bien eme pou m bien eksplike ou. Te genye ble e wouj. Alo, deme mati ma ban ou tout detay ou, sou pati sa. Mem kaba nan ti detay, tre bref sou kesyon dra pou sa. 18 mai 1803, te ble akouj. Ble a devan, ouj la kole de, ou de te vertikol. A pati de 1 janvye 1804, toujou ble e ouj, orizontal, ble a anlen, epi, ouj la anba. E non selman sa tou, freze se bien eme lè wap avanse, a pati de 18 mai 1805, ou pral genye noyar e rouj. Ok? Noyar devan, ou j la deye, vetikal. De 1806 a 1820, ren Henri Christophe, ou pral genye noyar e rouj, freze se bien eme, E nan mi tan pral gen di zay, del, yon, et setera. Mat montre nou demen si diyo ve. E kounya la, pa bli ye peyi a te, te divize an de pati, nan non, lwes asan ak sud da pregrafen payo, nan nan drapo noua e ouj ap flote, etan diske, nan sud ak nan lwes, drapo ble e ouj ap flote. Daka? Ebe, Ble ouj kap flote nan lwes ansanm avek nan sud la. Ble a an le. Ouj an ba. E piti ka ou nan mitan. Piye palmi, set, setera. Sa se bagay pet yo. A la trak kap apa. E kounya la, frese se, se bieneme. De 1849 a 1859, goun lot form drapo anko. De 1954 a 1986, la ou sou rey le duvalye, freze se bieneme, drapo noua e ouj pral retounen ankon. E apre duvalye, 86, 87, freze se bieneme, nou pral rentre nan demokrasi, eh, tou sou etou bouke san kompren nan e, ebe koun ya la, nou pral retounen anseman vek kesyon drapo bleu e ouj. Edra pou ble e oujisa se jiska jounen jodi ati palmista nan mi tan. Mwen men mw fèt mw ap chete ala kaen le 18 me de salin petyon. Ou menm tou se menm bagay la. Fè blan pran dlo poun te kag edra pou patati patata. Se pati ko zepi ti freze se. E kou nyal la si n ap chè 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 me delivre sa itil pa ka ble, e ble e ouj. De saline, de ble ouj mwen ki sa. Ouble ouj daten an tou ye de salin de mim kal nan. Ble ouj mwen ki sa. Bon. Freze se bien eme. Sa mande. Y un gros de ba.